ansanm avè w non. Se te ou te fè m yon bagay li pa t fè m byen. M santi m ba w ti move zòn nan kay la vre, gen kèk bagay pou m te fè m pa fè. Kiyès ki rele w la sista? Yon zanmi m ki bezwen m ki rele m. Bon mwen ri nan ti e pa di menm ki te. Non e pa. Kèt mesye sak pase la menn epa mesye rele manzèl pa pikòp apèl la menn kèt mesye sam te panse a pa sa menn kèt menn map eseye ankò bon pa m konnen. Kèt dat sa kote li menn map eseye relel m paka jwenn dat sa. Alo B kòman w ye? Bon dat map rele w pa janm pikòp apèl la poukisa la menm? Kisa? E map tann ou, map tann ou sou ti plas ki pi wo a, map tann ou. Ebyen ok map tann ou cheri, map tann ou. Ok bebe. Mesye, m gen ap bon wi mesye, fanm nan ap vin jwenn mwen la. M pral bon sou li. M pral bon, bon. Gad foto fanm nan. Kèt dat sa m chita la menn m pa wè manzè menn. Waw men fanm nan menn kèt mesye. Waw kèt. Se fanm nan hein. Cheri sa w panse si nou ta fon ti chita pi devan? M pa gen pwoblèm non. Ah bon cheri. Chita. Kòman w ye menm cheri? Kòman semèn nan te ye pou ou? Tout bagay anfòm. Bon, talè a mesye rele w, ou pa pran telefòn nan, kè m gentan ap sote cheri. Se pa fòt mwen non bebe. Sa k pase menm? M t ansanm avèk sista, li te gentan sispèk. Wi. Mwen li te deja bay pwoblèm ap pran pòz gwo fyèl. Serye? Wi. Se sa k fè w wè m te gentan, m dekwoche, m pa t pran apèl lan. Ah ok, m te gentan jije w la, m gentan di kèt mesye, mesye rele w. Pa fè sa cheri, pa fè sa. Men apre sa, kòman aktivite yo ye? Tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm malgre m chita, m pa nan travay. Nan moman m pa nan travay ditou. Ok, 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 ok. Men sa w panse si pa egzanp, e nou ta rive pi ba a la, bagay sa yo? Mwen p ap ka rete non paske sista te gentan sispèk kèk bagay. Ah ok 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 men sa w panse n ap pale nan telefòn bebe? N ap fin pale nan telefòn. Ebyen pa gen pwoblèm non cheri. Dakò. Bòn nwi bebe. Dakò. Ok. Chita m chita la. M pa chita pou anyen non zanmi. Pale m de fanm yo non zanmi. Sa p tonbe menm baz. Baz pa m, pou byen di w frè m, sa m te panse a pa sa ditou. Jan m te wè medam yo akeyi m nan, gen youn sa k te pi enterese a, m te mande l pou n rankontre ansanm avè m. E semèn pase a m te rankontre avè l epi m ap pede rele l men l pa janm pran apèl mwen. M gentan etone, m di kèt mesye, jan m wè manzè te vivan. Epi m eseye rele l ankò, ou konnen menm se yon nèg ki gen pasyans, m pèsiste epi m jwenn li. Epi. Ou bon. Ki bon? Lè manzè vin kote m, li di m konsa ke e lòt ti dam nan gentan mal resevwa l nan kay la kòmsi pale lèd avè l. Yo, fi a pa fè menm yon 10 minit ansanm avè m, li di wi, li p ap ka rete twòp. Men jan m wè a la baz. Yo t ap pouse kò fanm sa yo lè n ap fè espò sou plas la, ou te di rès ou pral ban m. Ou pran m pou kafe, kounye a ou pral bwè ji, ou t ap ban m ma. A m pral fè avè l. Sa p pou rive w patnè m. Yo, ou pa oblije ap ri menn. Paske sa te ka rive nou tout. Paske se jènjan w ye, jènjan m ye. Paske jan m wè fi a ap pantan kouri pran nimewo m nan, m panse ke sa t ap bay, men w oblije griyen dan sou mwen baz. Dèfwa menn yo di w konsa ke e lè w wè bab kamarad ou pran dife, se met pa w alatrap, sa te ka rive w tou menn. Li te ka rive w tou. M ka fè tout jounen an m ap ri monchè. Dèske w te pran m pou kokorat, ou gen 2 fanm, on sèl moun ou ye ou vle frape tou 2, apre sa w ap ban m ma. M just kite w m vire baz, m kwaze on ti fanm. Tande, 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 m pa t janm di w m ap ba w ma. Mwen di w konsa m ap vin frape toulède, apre sa m ap pase w youn. Men baz, m panse sa, m panse sa te ka rive yo vin fasil pou mwen. Men, fò eseye konprann zanmi pa m. Men si w di w t ap frape tou 2 apre sa w ban m youn. Epi w ta ban m toulède. Men youn ou chwazi ban m, ote de frape tou 2. Apre sa e lòt la sa w pral fè avè l. Men se paske toulède te moutre m yo enterese de mwen menm. Èske si ou te nan plas mwen, èske ou t ap asepte livre m? Yo, bon, bon. E lapli w ye, yon ti tan pou w tonbe, mwen men solèy mwen, m derape pi ba m kwaze yon ti piti, sa tèlman byen fèt, m rive sou li lontan, m menm di l konsa se bòs mekanisyen m ye, l konnen m gen machin. Li gentan ban m nimewo l. Konsa l fèt zanmi. Yo, bagay sa fò w kite l menn. Kòman? Ou pa annik rive mekanisyen, paske e pa tout mekanisyen ki gen machin menn. Dèfwa ou ka mekanisyen patnè m, se kawotchou yo ba w siye anndan garaj la menn. M pa fè kòb lè m fè sa. An palan de sa, ann kite sa non menn. Ban m nimewo l non menn. M p ap ka fè anyen pou ou zanmi. Nimewo prese. Ban m nimewo tande, si w jènjan tande, si w kwè nan tèt ou jènjan menn. Ou ka ban m nimewo moun nan. Ou ka ban m nimewo fanm nan epi n ap met tòt. Men ou bliye sa w te di m sou plas la, e lè w fin frape yo, w ap pase yo ban m, w ap pase youn ban m. Se blag m t ap, se blag m t ap fè avè w monchè, w te pran sa serye. A men e pa blag w ap fè la, e blag w ap fè la tou monchè. Non, ou ka ban m nimewo a kounye a nou tou lè de ap koze men n ap, ou kwè nan fanm nan, nou serye, m p ap ka fè anyen pou ou. Tande, èske ou kwè nan fanm nan? Sa w ye pou mwen? Big patnè m. Si w kwè nan fanm nan, w ap ban m nimewo a epi m ap ekri l epi n ap wè kès k ap bon menn. Ou pa patnè m, si w patnè m ou pa gade, ou pa ka, si m gon ti fanm m fèt genyen, a monchè, non monchè, non monchè. Ou pa kwè nan tèt ou. Si w, tande, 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 ou pa kwè nan tèt ou. Tande, ou kwè nan fanm nan, ban m nimewo l epi n ap koze nèg ki bon an. Epi, n ap relax nou menn. E pa trip w ap trip, ou pral trip avè l? Li gentan pou mwen deja. Tande, ou renmen fanm nan pou bagay serye? Poze w, poze w. Ou fè bagay serye a fanm nan? Bon fredi k ap vin la. M te gen. Se poze w tande zanmi. Men pa gen cho non, pa gen cho, pa gen cho, pa gen cho. Bon men m ap toujou pèsevere avèk ti lòt la, men m kanmenm, m ap met may menn. Pa gen cho. Men wout la, ale dwat. Ebyen ok, ok, pa gen cho tande baz. Ale dwat. Move nèg. M ap pa gen moun k ap pase la, yo wè de bon zanmi nou ye toutan ansanm nou nan diskisyon. Poutèt kisa ankò, poutèt fanm? Poutèt fanm. Ann kite bagay sa. Nou pa twò mize sou bagay sa menn. Nou poze n la, e frè nou ye, diskisyon pa bon menn. Poze menn. Wow! Pepe! Sa w gen? Gade yon ti fanm lòt bò a. Ou toujou wè ou menm kòm e lapli ou ye tan sonm. Gade monchè, gade. Rive sou li. E lapli ou ye. Wow, wow, Pepe. A, sa w panse nou n ap rive sou li? Tan sonm ou mèt rive, e lapli ou ye. A monchè, mwen pou ale. Ou mèt ale. Men pa gen cho. Ou mèt ale. Ou mèt ale. Wo, genlè l ap vini. N ap tann li, genlè la l ap vini. M wè l met tèt li la menm. Ou mèt tann li non. Ou mèt tann li. M panse taksi l t ap tann wi. Ebyen n ap tann li. Ou mèt tann li paske l ap vini. Ma belle, salut, ou ka fè yon ti tann mwen cheri? Bonswa cheri. Bonswa. Kòman w ye? Mwen byen, ou menm? M anfòm cheri. E sa pap deranje w si w ta di m kijan w rele paske yon bote tankou w m pa ka pase la pou m pa rele w. Se pa pwoblèm non, non pa m se Sandra. Oh, anchante. Non pa m se Renald. Anchante Renald. E bò isi w abite? Wi, bò isi a m abite wi. Oh, premye fwa m wè yon bote tankou w. Men cheri, sa pa posib kòmsi si toutfwa ou ta ban m kontak ou? Non mesye, m pap ka ba w nimewo m paske m wè w pou la premye fwa. E nan zòn nan m rete, na rewè ankò. Men cheri, nou se Ayisyen nou ye, m panse ke sa pap pwoblèm si w ta ban m nimewo w, ou pa oblije pè m. Non, li pap pwoblèm pou ou, men l ap pwoblèm pou mwen menm, m pap ka ba w nimewo a. Bon, m pa fòse konsyans ou, kòm ou di m e bò isi w rete, m ap toujou pase la, petèt m a wè w pou m ka jwenn nimewo sa. Men yon lòt fwa ankò. Enben pa gen pwoblèm non cheri. Dakò. Ok. M ale. Bòn jounen bebe. Dakò. Dakò. Kèt mesye. Bèl timoun wi mesye. M ta gen sa nan men m, m t ap fè yon bagay serye. Bon. Kòm li di m pwochèn fwa. M bliye si m avè w wi. Ou bon? Ah monchè, ki bon sa? Ah, men moun nan, depi w ap pale a moun nan, ou mande l nimewo telefòn, ou wè l pa ba ou l. L pa ba ou l? Li di pwochèn fwa, m pa nan pwochèn fwa. Jodi a moun nan te ka tou ban m, ou l pa rekonèt mwen, premye fwa l wè m, bagay sa yo. Bon, jan m wè w kole boure sou li la, kòmsi e madanm ou l ye. Non, m pa kole boure, m ap pale a moun nan, m pa ka ba l twòp distans. Ou konprann sa m di w la, men. M panse w bon, baz. E lapli w ye, tansyon m te wè w al pran chans ou. Ou pa rive. Ebyen sa ka rive. Bon, jodi a se jou pa w pou trip sou mwen. Bon, jiskaprezan la, ou poko janm di m sa k fèt. A ti pa m lan la, gason m. Eyy, tèp, tèp. Li pa bon segonn. Tèp, tèp, tòt, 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 tòt. Man, sa pou m fè? A, m pa bon ki bon, m pa bon ki bon ti po. Se mwen k ale m t ap bon. Montre m foto fanm sa non. Pozo. Nou te kite afè bagay sa, nou pa nan diskisyon de fanm sa ankò. Montre m foto a monchè. Pozo. Se mwen k ale m t ap bon. Ebyen ok. Alo madanm, kòman w ye la, w anfòm? Mwen anfòm wi gras a Dye e ou menm? Men m chita sou plas la m ap ret tann ou m pa wè w non. Kote yo konn vann nan? An ebyen oke m ap ret tann ou la. Dakò madanm. Kòman w ye sista? Ou anfòm? Ou bèl wi. Nou gen lontan nou pa wè madanm. Sa k ap fèt menm? Ou vrèman bèl wi. Oh, tèt chaje. Ou konnen, ou konnen ti efò. M te vrèman sexy tou, sa vle di ou kòmanse pran ti pwa. Ou bagay yo kòmanse chanje. E konsa madanm. Sa k ap fèt menm? Kòman bagay yo ye? Pitit nou gen lontan nou pa wè. Wi, nou pa wè lontan. Tèlman te anvi wè w. Tèlman gen pawòl pou ou pitit. Tèt chaje. Pitit, m t ap pale w de ti zanmi m nan. Ti dam mwen byen avè l la. Pandan nou sou plas la konsa, nou chita, men nou toulède ap chèche. Epi gon ti patnè k ap vini. Pandan l ap vini konsa, epi e sou mwen l vini, li mande m nimewo telefòn mwen. E kòm manzè fè gwo fyèl. Hey! Manzè fè gwo fyèl pitit, manzè ap banm move jan nan kay la, manzè tèlman pale lèd menm zanmi l li rele li pale m mal. Moun pa non, moun pa gen zanmi konfyans kounya di mwen kounya m pa nan zanmi konfyans ditou. Wi, manzè tèlman banm pwoblèm pou ti patnè a. Pitit nou fèk nan relasyon. M mèt di w nou fèk. Nou fèk rantre nan yon relasyon la pitit. Men manzè tèlman ap banm pwoblèm, m gen randevou a misye, m pa ka, m pa ka al bò kote l. M pa ka al kote l, bon. Se lakay mwen m gen randevou ansanm avè l. Kòm li di m li sou plas lan, l ap tann mwen, m pral kote l la. Men e lakay mwen, e lakay mwen m gen lè ap fè l vin kote m. Madanm, ou gentan di m konsa, e zanmi a ap ba w pwoblèm, m pa ta renmen pou w mennen mesye a lakay ou non. Pase ou pa gen lòt kote pou w ale, si l mete w deyò la, pase ou menm k ap cho. M pa. Epi sista, m pa vle al nenpòt kote ansanm avè l, pase e apèn nou renmen, m pa vle al nan tout bagay, ou konprann. M pa vle tèlman lage ansanm avè l, se lakay mwen pou m fè l vin jwenn mwen, lè l rive, nou gen kèk ti bagay n ap regle, men kèk bagay nou pa rive twò fon. M konprann sa w di a wi, men si w deja di konsa moun nan ap ba w pwoblèm, kè l gentan gwo, kounya la li gen dwa mete w deyò, ou gen dwa pa gen okenn kote pou w ale. M ap veye lè l pa la, paske m gentan wè l sòti, li pral kot yon zanmi l, m ap tou fè Renald annik vini sèlman, epi n ap fè sa byen rapid, li p ap tèlman rete, men si l vin konnen m pa konn kisa m ap fè. Men fò w pridan nan bagay sa a wi, m ap fè sa. Li gentan moutre w reyaksyon li, m pa ta vle l mete w deyò. Zanmi yo pa renmen yon bon vi pou ou vre non, yo pa renmen byen. Yo tèlman gwo fyèl. Ou pa sipoze fè zanmi konfyans tou. Wi, pa manti non. M pa tèlman fè yo konfyans non, paske m pran nan sa deja. Men tou fèk rekonèt ti gason an tou, piga w al lage kò w ba li tou non. Non, ou konnen cheri, n ap jere sa. Ok. Renald te di m li sou plas la, m poko wè l. Bon, m rele l. Bebe. Ou di m sou plas la, m vin kote w la, m poko wè w non. Ah, anlè a w ye? Ebyen oke cheri. M ap vin jwenn ou. Dakò. Enfliyans zanmi, yon nouvo feyton ekri pa Miss Black Officiel.